baryè a di, oh. Devan baryè a, devan baryè a moun, pou moun nan ye, moun nan vin pran moto a met devan baryè a, gade yon koze mesye. Si m te wè moun nan, m ale pou mwen Ti Maklin. Wè jodi a la, m pran lari a la pou m al gade kote m wè pa pò pou mwen. M pa ka sipòte anndan kay la. Ou manje anpil, lekòl mwen, lekòl ou sou kont mwen. Tout afè w sou kont. M ap pran lari a avè w la pou m chache konn kot papa w ye la. Ann ale. M pa ka sipòte bagay sa ankò mwen menm. Pran lari a avè w la pou m gade pou m wè kote m jwenn papa w. Paske manje w sou kont mwen, rad ou sou kont mwen, lekòl ou m ap peye l byen chè. M pa ka jwenn papa w pou m di w papa w kisa m ap mennen avè w. Ou manje anpil anndan kay la, m pa konprann ou menm anndan kay sa. Papa w bezwen w konn papa w, e pa mwen m mennen m ap mennen w al jwenn papa w. Ann ale. Kyèt menn, sa fè m mal anpil wi menn, kòm ti jèn t ap leve menn. A chak mwen wè yon jèn gason nan lari ap karese pitit yo menn, sa fè m mal anpil. Fò m konn kisa k genyen, ni se timoun m pa konn, m pa ka fè. Bon! M pral met pye m deyò pou m konnen sa k genyen. Paske bagay la pa ka fini konsa menm non. Wouh! Bondye papa! Ay! E ou menm, papa kaka sa, m pa konprann ou ditou non. Men pitit ou a m mennen ba ou. Ou kite yon pitit nan bra m, ou pa menm konn kisa pitit la manje, ou pa konn kisa l bwè. Lekòl pitit la e sou kont mwen l ye. M p ap nan griyen dan avè w jodi a la, m pote. Tande, tande cheri, ban m pale avè w. M konprann ou ka pale avè m de pitit la. Men gen yon jan pou pale avè m. Kòman m gen yon jan pou m. Tout mo sa yo. Pa fè m sa. Depi ti Maklin fèt, ou lage ti Maklin sou bwa m. M pa ka moute, m pa ka desann. Manje ti Maklin sou kont mwen. Lekòl ti Maklin sou kont. Tout bagay ti Maklin sou kont mwen. M pa ka sipòte ankò. Jodi a dènye jou. Cheri, m ap di w sa byen. Ou sonje lè w te avè m, ou te gen lòt moun? Ki lòt moun m te genyen? Sa ka rive w ban m ti Maklin. M ap pran ti Maklin. M ap pran ti Maklin, sa pa anyen paske m te ka pran yon lòt timoun nan lari a, m pa t menm rekonèt, m gade l. Men, se pa 100 pou 100 m konn ti Maklin pou mwen. Ou wè ti Maklin sanble avè w? Sa e sa w di. E sa m di w la? Ebyen w ap pran desizyon jodi a. E mwen ki w la? M konn se yon manman rizyèz ou ye. E pitit mwen yo! E pitit mwen yo! Wè, wè, m pa ba w manti. M pa, wè, Ashara, ke m mande Bondye, m mòde bounda m, depi w ta bay lòt nèg ti Maklin, m ap fout ba w yon bal, m ap fout pete tèt ou. Wè, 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 m pa ba w manti. Yo, pa okipe l tande, pa okipe l. Fèzè, fèzè. Kote w soti w antre la? Ki bò kote m soti? Ki bò kote m soti? Kote w soti w antre la? Ti Maklin e pitit ou li ye? Pi kiyès li ye? Ou bliye, ou bliye, lè w te fè kadejak sou mwen an, lè w te fè kadejak sou mwen an. Nini, wè sa m ap di w la? Gade, gade. Pitit li ye, pitit Lè w te avè m nan, gade nèg w al anmase. W al anmase ti makwo. Kote m pral avè l? Nan tout bèt fatra, men gade tè nèg. Kote m pral avè l? Kote w vle ban m ti Maklin? Pitit sa pa pou mwen. Pitit, ou wè kòman Se vre m gen foli pitit, se vre pitit sa pa pou mwen. M gen foli pitit, men pitit sa pa pou mwen. Pitit la pa pou ti makwo. Non, pitit sa pa pou mwen. Epi pou w ap responsab pou jodi. Pitit sa pa pou mwen. Wi, vòlè. E rete pou te rete. E rete pou te rete. Wè Ashara, m pa ba w manti Ashara. Wè pitit sa, e pitit pa m li ye. E pitit pa m li ye. M pa konprann ou menm non. Kote w soti w vin antre nan afè moun nan? Ou wè moun ap pale w, ou vin antre nan afè moun. Ki bò m soti? Ki bò m soti? Pitit sa pitit pa m li ye, pitit pa m li ye. Kote m te kwaze avè w? Kote m pral avè w? Ou rizyèz anpil. Pitit sa pou ki, pou pitit, pitit pi po pitit la ye wi. Ou bliye. Ou pa konn pou kiyès ti Maklin ye? Ou bliye, ou bliye. Ou bliye kisa? Lè w te fè kadejak sou mwen, lè w te boule tèt m, lè w te antre anndan avè m nan. Ou bliye, ou bliye, lè w te boule. Kiyès ki te fè kadejak sou ou? Talè m ap fè. Vin non, vin non. Wè m pa ba w manti. Wè, e paske m poko gen kòb sa k fè m poko pran ti Maklin nan. Ki bò w pral avèk ti Maklin? E wè m pa ba w manti. Kèlkeswa nèg ou bay ti Maklin. Ashara, m ap. Ti Maklin e pitit Pipo li ye, ou pa konn sa? Pipo li ye. Kote m pral avè w pou m t al pou m te fè. Men gade pitit mwen pou wè. Vire l pou wè èske l sanble avè w. Nèg lèd tankou kote l kote ti Maklin. Pa manyen pitit mwen, vini. M pa manyen kisa? Pitit kiyès li ye? Ti Maklin nimero. Kite pitit mwen an repo m. Wè m pa ba w manti. M ap tounen pèyas nan mouda w chak kote w pase. Ki bò w ap wè m? Ki bò w ap wè m? M ap kite vil la wi. M tounen nan mouda w M ap kite bouk la pou ou. Kat fòm tèt li. M ap kite bouk la pou ou. M konnen se manman rat ou ye. On rat ou ye. M pa konn kote m pral avè w non mwen. Ti Maklin, ou pa, ou gade, vire Ti Maklin, tounen Ti Maklin pou mwen. M pa okipe w tande, m pa okipe w. Ann ale. M pa okipe w. M alèz cheri, m santi m byen lè m avè w. E sa k fè m pa ta renmen fè yon jounen m ba w. Cheri, mwen menm tou, mwen tou cheri. Bon, jis sa t genyen. M bat pou nou fè yon bon relasyon, relasyon fèm. Wi, sa m ta vle tou. Relasyon fèm, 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 fèm. Ou konn sa m di w la cheri? Wi. Avan tou, ou poko twonpe m non cheri. Pandan se tan ke m renmen w la cheri, ou poko twonpe m tou non. Non cheri, bon m renmen w cheri, kòm m pral fè twonpe w. M ta swete sa cheri. Bon m renmen w cheri. Ah cheri. Bebe. Ou se. Sa twòp cheri. Cheri, w ap fè yon kasè nan vant mwen, mwen vant la ap men. Ah, bebe. Eh, m pa konprann nou menm, nou vakabon. Bonswa, kòman w ye? M pa nan bonswa avè w la. Wè m vin. Kòman sa? Ou gon pwoblèm cheri? Sa pase, pale avè m. M pa gen pyès pwoblèm. M vin la met, wè ti Maklin gen 3 zan sou tèt li la. M pa wè, mwen k pou lekòl ti Maklin, manje ti Maklin sou kont mwen, tout afè ti Maklin sou kont mwen, ou ret la avèk boul fanm. Bon, m pa gen pwoblèm non cheri, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Ou pa vle okipe ti Maklin ban mwen. Poze, m ap, bon m di w bagay cheri, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a non. Kòman w fè depi pou dat ke m konnen ke nou te kwaze yon fwa yon jou, nou te kwaze wi, kòman w fè se kounye a la menm ou chwazi pou w ap pran pitit ban mwen pou w di konsa ke. Pitit la e pitit pa w li ye, ti Maklin e pitit ou li ye. M pa gen pwoblèm pou m pran pou pitit mwen non cheri, m pa gen pwoblèm pou m pran pou pitit mwen, ou tande? M pa gen pwoblèm, paske se yon timoun li ye. Tout kòb ou genyen se boule. Tout kòb ou genyen. Se pou sa tou m te nan lari, m te ka pran timoun nan lari a. Zanmi lan, te ka pran nenpòt timoun nan lari. Zanmi lan, men m pa gen pwoblèm. Men pou kòman w fè se kounye a menm ou chwazi pote l ban m pou timoun. M pa gen pwoblèm pou mwen non, men mwen sa m konnen ke. Zanmi lan, m pa gen pwoblèm men m pa kwè se pitit mwen. Depi lè w fin ban m gwòs la, m pa janm wè w nan bouk la ankò non. Yon sèl fwa. Depi lè w fin ban m gwòs la, m pa janm wè w non. Mwen pa gen pwoblèm cheri a. Mwen pa gen pwoblèm pou m pran. Zanmi lan pase. Wè de timoun te ka, wè de timoun te ka mache nan lari a la, ki pa gen fanmi te ka pran. M pa gen pwoblèm pou m pran. Men m pa kwè se pou mwen. Cheri, degaje w avè l. M pa kwè se pou mwen. Paske si se pou mwen, depi tout dat sa a, ou t ap di, ou t ap gentan rele m pou w te ban mwen l deja. M gen nimewo, m gen telefòn pou m rele w la. M nan Tande cheri, èske w si ti pitit la e pou ou li? Cheri, m pa gen pwoblèm. Pliske mwen te antre nan relasyon avè l yon fwa deja. Men sa cheri, m pa t ko kwaze avè w non. M pa t ko kwaze avè w. M te kwaze avè l yon fwa, m te antre nan relasyon avè l. Men cheri, sa pase depi 2 tan. 3 zan wi ti Maklin gen sou tèt li la. Depi 2 tan cheri, ou te gen 3 zan, depi kounye a la menm. Pou l di m konsa pitit la se pitit pa m. Si w kwè se pitit la e pou ou pote ba li nan 3 zan. Depi a 3 zan m ap pase mizè avè l. Depi a 3 zan m ap pase mizè. Èske w wè se mwen pa bon? Ou wè si la pa bon? Kòman w rele? Ti Maklin. Ti Maklin. Kòman ti Maklin nan? Si w te piti yo t ap ba w pote non m kòman ti Maklin nan? Hein? Èske w kwè se mwen pa bon? M bay pitit mwen non m vle. Wi. Mwen menm ki pa bon. Manman w di w se mwen ki pa bon. Wi. Cheri, ou merite fè yon tès ADN pou konn si se pitit ou. Ki tès ADN ou pral fè la? M pa gen pwoblèm pou pran pitit la cheri. M pa gen pwoblèm pou pran. Paske depi 2 tan, 2 tan, pa dat pou l wè si pitit la e pou li. Yon sèl fwa. Wè, Ashara, m p ap ba w manti Ashara. M tounen yon bon gogo nan mouda w tout kote ou pase. Èske se. Talè, talè. Talè, ban m poze. Èske se ou menm ki papa pitit la? Baz, m p ap ba w manti. Wè, sa gen 3 zan men. E paske l wè tankou bèl ti rad m ap mete, l wè m gen stil. Konprann? Li fè kadejak sou mwen. Kòmanse wè tèt m. 3 zan sa gen baz. M te wè ti pitit la m rele ti mako, lanm chat pat. Kòman l rele? Kòman l rele? Kòman l rele? Kòman l rele Tweety? Se mwen ta pote chay sa. Mwen konnen Bondye gran, Bondye gran. Mwen ta pote chay sa. Mwen ta pote chay sa. Mwen ta pote chay sa. Mwen son rizyèz ou ye. Pa okipe l, pa okipe l. Mwen son rizyèz ou ye. Dènye sa de mwen kite m pou gremesi. Mwen ta pote chay sa. E pinèz m ye. Ah, mèsi anpil. Wè jodi a, ou gen de chwa. Ou gen de chwa. Mèsi Bondye. Oswa ou ban m ti maklin. Men ti maklin ou mèt pran ti maklin ou mèt pran. Ah, bah, ouais, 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 ouais. Èske mwen sa va sanble cheri? Men ni, men pa pitit sa, pitit sa, non? Ouais. Non, te bezwen avè m. Bondye vivan, ann ale cheri. Ou p ap janm ankò, ande, ou p ap janm ankò. Respè frè m nan, respè. Ou p ap janm ankò, ande. Wè, ban m di w bagay, wè, wè, Ashara. Gade m dans ta zye fiks aujourd'hui dans ta route. Wè, sa e pitit pa m li ye. Menm si m pa gen kòb pou m okipe l, m manje yon pen, l ap manje l tou. E paske w gen, e paske w pa janm ban m pitit la. Wè, depi jodi a, tou bliye l. Tou bliye ti Maklin. M p ap ka bliye l paske nan trip mwen m soti. Mwen k pase mizè avè l. Lè m te sou lopital, lè m te lopital la, sou kabann lopital la, m pa t wè w non. Epi mwen menm, ou bliye ki valè ou lè w te ou tete m, ou te kòmanse gouye sou mwen. Men gwosè bouda w konsa, e kounya ou ta vin ba lòt nèg ti Maklin, wè m pa ba w manti. Lè m t ap soufri lopital la m pa t wè w non, ki bò w te ye? Pa janm pale avè m ankò tande. Epi m bò pitit ou sa w gen yon kole nan mouda m konsa. Janm pale avè m ankò. Ou wè m nan wout, pa pale avè m. Manman lazwèl. Fè sa w vle avè m. Manman lazwèl. Aba!